Fò kabann nan pran bon jan frap. Kot mennaj ou? Li kite m apre tatou an, m te di w sa. Oh, li kite w vre apre tatou Wendy a, vrèman. N ap raple ke ti dam sa a, Kimberly, li tatouwe non Wendy la e mennaj li kite l pou sa. Li tatouwe non Wendy, sa gon 5, 6 jou depi lè Wendy fin sòti mizik la. Li poko geri. Li poko menm geri menm non mesye. Waw! M ap pase pomad sou li, sou toujou poko geri. Nèg la kite m. E misye ki te frape kabann nan dènyeman? Dènye fwa w te frape kabann nan? Li menm. Dènye fwa, e te ak misye? Dènye fwa w te batize kabann nan? Ya, e sèl li m te gen. Ok. Ou poko janm jere 2 nèg alafwa? Ya, m fè sa deja wi. Kòman w jere 2 gason alafwa? Kòman w fè? A vrai dire, li pa yon bagay ki fasil, ni li pa difisil tou. Kijan w fè? Eksplike m. M sonje m te gen 2 nèg epòk 2018. Lè sa, bon djòb, kay chè, tout bil, bil sesi, bil sela. M te gen yon nèg m renmen anpil, men se yon timoun menm jan avè m, li pa gen kòb. Epi m vin gen yon lòt nèg, yon lòt granmoun, lè sa li te gen 54 an, ki gen lajan, li ban m kòb. Men Ok, sa vle di sa rive w deja w jere 2 relasyon. Jere 2 nèg. Epi men lè y ap kenbe m nan, yo byen kenbe m. Oh, yo ba ou wi. Non, yo pa kenbe w non, yo wè w. Yo wè w. Sa se kenbe jan moun nan pran Fake news, ok, ban m yon segond. Entènèt lan yon ti jan vin retounen ap fè menm bagay ankò. Pent News mande pou moutre nou tatou ankò. Pent News ki se yon gwo blogè, misye mande pou moutre l kote non Wendy a ekri a, ke mennaj ou ekri w, li kite w, sa gen yon 4, 5 jou paske ou te ekri non Wendy sou ou. Ok, menm lè nou pa fin Gade, ou konn sa pou fè? Vire, vire, itilize kamera ki dèyè telefòn nan pou w ka pran l. Pa itilize kamera devan. Oh, ok. Itilize kamera dèyè telefòn nan, mete telefòn, konprann? Pou w ka pran l. Pou nou ka, pou Pent News ka wè. Ay, n ap mete l nan lari. Non, non, atansyon pou pwent tete w pa parèt. Ok, men Wendy, talè, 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 Wendy, ok, nou wè Y lan, nou pa fin byen wè non, nou, li flou. Pa mete l pre non, de fason aske pou l ka parèt. Ou bouje men w twòp, cheri. Kimi, ou bouje men w twòp. Ti men piti pou telefòn nan. Pa bliye son 12 Pro Max ki nan menm, li gwo, ti menm piti. Ok, ok, la n ap byen wè l. Talè, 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 talè. Ok, fon ti desann tou piti. Wi, ok, nou wè, ok, ok, vwala, ok. Fon ti bak, pa rantre l twòp anba l. Fon ti moute telefòn nan. Ok, èske nou wè Wendy an? Ok, m panse ke moun yo wè. M panse ke Pent News wè. So, mennaj Kimberly kite l aprè l fin ekri non Wendy sou li. Ah, m se, oh, li, m se, lè w tounen cheri, m fin ekri non Fredly Jean Baptiste la. Tout sinyati sa w ap fè. Ou pral ankò, bon, w ale, prefere w ale nèt. Tande cheri, ou di m ke sa rive w, ou di, kounye a, kòman yo vin fè ba ou menm? Paske ou avèk on jèn tonton men ki te nan menm laj avè w alepòk, on ti jèn men ki p ap travay, ki pa ka ede w peye bil yo, men w te oblije gen sipò, on sponsò ki nan 54 an, jan w te di an, ou oblije ansanm avèk li pou w ka jere sa. Ok. M te renmen mennaj mwen anpil, m ap viv lakay mwen, m te toujou ap viv lakay mwen. W ap pale de ti jèn nan. Ti jèn nan w te renmen anpil. Mwen li, m pa t konsidere l kòm mennaj vre, tankou jan w di, yon sponsor. Then, pandan m lakay mwen konsa ansanm ak mennaj mwen, alò vrè mennaj mwen an. N ap fè bagay. Kiyès ki te vrè mennaj ou? Kiyès ki te vrè mennaj ou? Jèn nan, jèn nan. Ti jèn nan, ok. Ti jèn nan te bon mennaj mwen. Pandan l lakay mwen konsa yon dimanch, epi m ekri granmoun nan avan pou m gen kontwòl li, m di l sa l ap fè la, èske l manje, te yon vye blak ameriken. Èske l manje, sa l ap fè? Li di m li apèn fin manje, l ap gad foutbòl. M di ok, nou p ap wè, li di m li pa vrèman si paske li pa santi l byen. Sik li monte. Men pandan se tan, e pa. Granmoun, sik granmoun nan moute l di w. Ahan, sik li monte, li vle ret lakay li pou l repoze l. Kounye a, mennaj mwen vin lakay mwen. Men mennaj mwen pa konn si m gen sponsor an paske m se yon tifi fidèl, lè m ap pale avè l. Oh, m vrèman sensè, m fidèl, m anvan, nenpòt ti sa l di m nan m fache tèlman m se pi bon fanm ki egziste. Yeah. E poutan. Menm si yon gason mande m nimewo, m toujou di poukisa m ap ba li, m gen mennaj, m p ap chèche. Pou li, m te pandan l lakay mwen, tou nu, ap ban m on bak chat, tou nu. Granmoun nan antre. Granmoun nan ki te di w l ap gad match li lakay li a, sik prèske moute l la wi. M pa konn kisa granmoun nan itilize, si se tradiksyon, li gen kontwòl ke m gen nèg lan, m pa konn kòman l fè. Li fè konprann sa, men m pa konnen men l te gen kontwòl m gen mennaj mwen. Sa m te renmen ak yon ti patnè ki rele Junior. Oh, pandan Junior ap ban m yon back shot, oh, kenbe cheve m lè sa, oh, rele, fè bri, paske m lakay mwen pou kont mwen. Epi nèg la parèt gade m. Lè sa, m tèlman sezi, ou konn wè lè w sezi, m tèlman ri tankou moun ki... Ah, m varye, se sèlman ri m ap ri paske m imajine m nan moman kote m pèdi ni mennaj mwen ni sponsor a. An, ou pèdi tou lè de wi? M pèdi tou d'un seul coup, nan menm jou a. Oh shit, ou pèdi ni sak ni krab wi. Ou pèdi ni sponsor a granmoun 54 an ki fè sik la, e ou pèdi ni Junior wi, ti mennaj ou a ke w renmen anpil la k pa t ap travay la, k pa ka ede w la wi. Aprè se mennaj mwen pa t gen mwayen pou l te ede m jan. M te yon moun ki te tèlman m renmen lajan, m renmen kòb, m renmen bèl bagay. M te Non, tout fi renmen lajan, ou dakò avè m, majorite fi renmen lajan. Li ban mwen, li ban m ti kras. Lè sa m t ap travay alepòk 8 dola lè. Ok. Mennaj mwen ap travay 11 dola lè. Kay, machin, fanmi Ayiti, zanmi, studio. Li pa sifi. Kounye a m vin jwenn granmoun. Bil ou te anpil, donk misye pa t ap ka ede w jere sa. Non, epi, m se yon moun m renmen depanse, m renmen depanse lè m rive yon kote si m gen yon 1000 dola nan men m, m depanse l san m pa gad dèyè. Paske m konnen gon moun k ap ban m lè l fini. Ok. Donk, ou kounye a, lè w pèdi ni sak ni krab, kisa w te gen de konkrè ke granmoun nan te kite ba ou pandan tout kòb sa yo l te konn ba ou, ede w, sipòte w? Èske w te gen yon ti kòb sou kanò w, nan saving ou? Non, m pa t vrèman sere kòb, men m se yon moun ki renmen bijou. Lè m gen pil bijou kòmsi, e tankou lò yo ye, m gen anpil lò, m te gen yon bag ki te gen yon gwo pyè dyaman. Kounye a m fin gen bagay sa yo, se yo, lè bil kay rive sou mwen, m vin ap vann, e kòmsi m te gen kòb labank. Èske w te konn okipe avèk kòb granmoun nan k fè sik la ki gen 54 an? Èske w te konn okipe ti jèn nan ansanm avèk kòb granmoun nan? Wi, m te konn fè l. Ok, ou mennen misye shopping? Oh, pou anivèsè l, m sonje. M pran lajan granmoun nan, m di granmoun nan konsa, manman m mouri Ayiti. E l pa gen anyen, li pa konn anyen. Manman m mouri Ayiti. E kote manman m ap antere a, se pil lajan. Epi m pran Men kot manman w? Kot manman w lè sa? Manman w pa t mouri vre? Manman m ap viv Kanada, manman m pa mouri. Ou fè manti sou manman w wi. Sou manman w, pito w te fè manti a sou grann ou, on moun ki mouri deja. A li pa t mouri vre. Ou fè manti sou manman w, di manman w mouri wi. Kounye a, eksplike m, kounye a, kontinye. Pran lajan, m pran, lè sa m sonje m pran 21 mil dola konsa pou granmoun nan bay pou m al fè antèman, m ale, m achte yon bèl machin. Konbyen kòb li ba w? Konbyen kòb li ba w? 21 mil dola cheri a. Black American se nasyon ki okipe fanm pi byen nan Amerika. Sa w di m la? Yeah. Sa fè m pa janm fòk a Ayisyen, m pa janm pa an afè Ayisyen menm. Ayisyen gen twòp fanmi Ayiti pou yo okipe. Oh, e pa manti vre, yo gen ti kouzen, ti kouzin pou y ap met minit, 20 dola, 30 dola, voye kòb nan kam, ou pa nan tout bagay sa. Black American pa gen ti fanmi Ayiti ki nan soufrans, ki nan... Avan Ayisyen ba w kòb la, kòb Ayisyen, li konn konbyen l ba w, kòmsi se yon pakèt bagay. Talè, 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 talè. Gon bagay ou di la, m ta renmen w repran l. Avan on moun ba w kòb Ayisyen, ba w kòb li gentan. Li evalye, li konnen ki valè kòb li ba w, kòmsi li valye nan kòb, an kòb Ayisyen. Pandan se tan, yon Ameriken, lè w lè l ba w 20 mil dola, e kòmsi li kwè l ba w. Ok, ok. Li pa renmen, Ayisyen si l ba w 20 mil dola, l ap gentan gade li ba w kenpòt 180 mil dola ayisyen. 20 mil dola. Ayisyen, ba w 20 mil dola. Ayisyen, men sa, men avantaj li gen. Ayisyen an travay di pou l fè kòb lan. Ameriken an li menm li gen kòmsi li gen atou nan peyi an, li gen biznis, li gen tout fason, tankou nèg m te avè l lan. Li menm li ap jwe pokè, li tout kote, l ap jwe pokè, l ap parye la sou match. Li toujou gen kòb. Ayisyen an li menm pa fè sa yo, se ti djòb 12 dola, ti djòb 15 dola l ap fè. Li pa ka fè l pou ou vre. Ok. Kounya la, lè w di manman w mouri, tandiske manman w pa t mouri vre a pou w vin nan antèman an, sa w fè lè w antre isi? Antre ki bò? Lè w antre Ayiti, sa w fè? Paske w di manman w mouri Ayiti, ou pral Ayiti, sa w fè? M pa al Ayiti. Ou pa al Ayiti vre? Nèg la fin ban m 21 mil dola. Apre sa, m pran 21 mil dola sa, m desann Florida, m al nan River Ranch. A m depanse lajan cheri. M achte yon machin pou mennaj mwen pou 15 000 dola. Lè m fin achte l, bèl BM. Lè m fini. Ti mennaj lan wi, Junior wi, ti mennaj lan wi. Yes, Junior. Lè m fini, m desann River Ranch, m al fè yon semèn. M pa bezwen di w. Fè bagay nan pisin, fè bagay nan tout kote, tout ti kwen, met nan kò nan lajan granmoun nan. Apre sa, lè m tounen, konnen m fè bagay tout jounen, m pa dòmi, m ap fè bagay, m ap pwofite. Kounye a m vin kase, m pa janm dòmi. Ni? Kounye a lè w tounen, misye konnen se nan lanmò w te ye vre, gade se manman w mouri, gade ou pèdi pwa. Ah wi, epi Granmoun mwen la. Men kounye a, tande, men kounye a ou pèdi tou lè de la. Ou pèdi ni granmoun nan, ou pèdi ni Junior. E? Ok. Donk depi lè sa ou pa jere de relasyon ankò? M pa jere, non, m pa fè sa. Ok. Apre, sa kite yon moun. So, kounye a ou aprann pou rete yon sèl nèg? Yeah. Sa tou m te pi piti, timoun ti laj, 19, bagay ti laj piti. Ok, m pa t twò renmen travay tou pou byen di w. M pa t ap janm fè yon djòb 6 è de tan, apre sa m vin lakay mwen, m vin enjoy mwen. Ok. So kounya ou ap travay, ou fè kòb ou, so ou pa bezwen nèg kòmsi ki pou ap okipe w oubyen? A vrè di, depi m avèk yon gason, depi m avè w, M si ou sipoze ban m lajan. E ou pa dwe bay nèg la lajan tou? M pa konsa. M gen mennaj m di w m te konn bay nèg machin. Ok. Mennaj mwen an depi m sòti, m gen dwa pral nan mall lan la. Oh, m al achte, m wè mayo k ap bon pou li, m pa bezwen di l m achte. M toujou fè sa. Mayo, sandal. Bagay sa m toujou achte pou mennaj mwen. E bagay yon fi pa ka konprann. Lè m achte yon bagay pou mennaj mwen, se yon fason pou m ranmase tout ti sa k gen nan men l nèt. A bon, lòt kòman? Sa vle di kisa? Pou repran yo bak, pou pran plis? Imajine w, tout gason renmen atansyon menm jan fanm renmen atansyon an. Lè mennaj mwen sòti epi dèfwa tou m konn al nan mall lan m achte yon bagay epi m annik m peye yon 5 dola mete pi gwo pri sou li. Talè, oh, talè, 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 talè. Ou konn achte, talè, talè. Ou konn achte yon bagay ki vann 5 dola nan mall la, ou retire l ou mete yon gwo pri sou li pou ka ebranle nèg la. Ou pa tande sa m di w lan. Tankou, m gen dwa pa achte yon, m gen dwa pa achte yon mayo, mayo an vann 89 dola. Epi m peye 5 dola an kote m achte l la, epi mwen fè mete yon pri sou li, m gen dwa fè mete 200 dola, 200. Men pa kòmsi pri a m achte l. M gen dwa achte l yon 89, tankou m sonje dènye bagay m t achte pou mennaj mwen te, e te yon parfum Bad Boy, li te vann. Ou sanble gen apèl, ou sanble gen moun k ap rele w, m wè l ap koupe de tanzantan. M pa konnen si se apèl. E pa apèl m te gen. Telefòn mwen di m li a 20 pousan. E pa apèl m te gen. Ok. So, ou di m ke, ok, ou di m ke ou konn achte, bon, ou toujou parèt flou, sa k fè sa? Bon, ou nan yon gran peyi konsa epi ou pa gen bon entènèt, cheri. Non, m pa t gen, e pa entènèt non, m pa t gen chaj, m konekte li kounya, m bon? A little bit. It's ok. Wi. So, ou konn achte, ou konn achte yon bagay, pa egzanp, 89 dola pou mennaj ou, epi ou fè chanje 89 dola, ou fè mete yon 300 konbyen, yon 400 konbyen, epi ou bay nèg la l. Lè konsa, lè nèg lan wè bagay la, pou di, shit, gad yon mayo l achte pou mwen 400 konbyen dola, epoutan manti, mayo a vann 89 dola. E pa vre. Lè konsa, Lè nèg la wè sa w achte ba li, bagay a non w achte ba li, bagay chè w achte ba li, kounya li menm, li pa pè ba w kòb paske li konnen w se yon fanm chè. Oh, kounya si l ta ba w 200 dola pa egzanp, l ap ba w 2000 dola. Dayè menm nèg poko janm fè m sa. M poko janm jwenn sa depi m te tou piti pou lonje 200 dola ban mwen. Ki pi piti kòb on nèg ba w? 500 dola. Serye. Pi piti kòb on nèg ba w? E ki pi gwo kòb on nèg ba w? 25 000 dola. Pi gwo kòb on nèg ba w, sa w te fè ak kòb sa a? Sa m te fè avè l? A vrè di, m pa ka di e pa anyen ki serye, m te ede yon pakèt moun Ayiti. Moun mwen te konnen lè m te Ayiti, m ba yo kòb, moun ki nan inivèsite. M gen yon zanmi m ki Unitech, m te fè l kado 5000 dola ameriken pou l te peye inivèsite, pou l te regle tout bagay li. M renmen bay, m renmen fè moun kado, e konsa m pa renmen twò sere kòb.